Kòman nou ye la? Bon, ti mesye m yo, e la m resi pa avè nou. Ti mesye ayisyen k ap viv Meksik yo. E nou te gen pwoblèm, y ap chèche ba n solisyon. Enben kounye a la nou repete goumen ankò. Jodi a la m te gen yon pat, alò gen plizyè moun ki ekri mwen, gen plizyè moun ki voye ti videyo ban mwen. Men jodi a m te gen yon patnè mwen ki te gen bon ti tan ke misye ap tann e pou l jwenn randevou nan Comal pou l kapab fè sa k rele pwotokòl la. Enben, yo rekile dat misye a pou li. Misye te gen pou l te gen randevou an oktòb. Jodi an la a, li ale devan Comal la, li te gen randevou. Yo ekri l, yo di l yo rekile e randevou l lan. Jodi a pou l al devan Comal, devèn pou misye lè l rive, Ayisyen pete goumen ankò. Sètadi ke m vin yon ti jan manke konprann nou. Kounye a m pa kanpe avè n ankò mesye. Paske la kounye a se nou k ap blo pwòp tè nou, tèt nou. Nou wè Ayisyen gen pwoblèm pou yo jwenn ti pwotokòl la. Lè yo ba n ti randevou an mesye, ale pa goumen. Jis pran sa nou bezwen an. La kounye a nou p ap goumen avèk moun ankò, se ak pwòp tèt pa n n ap goumen. Se ak pwòp tèt pa n, moun ap ba n chache solisyon ba nou. La nou konn ki tout pwoblèm ki te gen devan Comal, yo pa t, yo te fèmen. Lè yo resi louvri pou yo ba n ti solisyon an, nou goumen, nou rekreye pwoblèm ankò jiskaske nou fè yo fèmen Comal la toujou, moun pa gentan jwenn sa ke yo bezwen an. M pral mete ti videyo an pou nou wè. Sa fè m lèd, li fè mal, li fè lèd. Men, mesye, fò n kòmanse konn sa nou vle. Nou pa kab goumen ak pwòp tèt pa nou ankò. Si n ap lite pou yo ba n solisyon, yo kòmanse travay pou ba n solisyon, y ap rekile bagay yo pou nou. Kounye a, menm nou menm ankò, Ayisyen ki te gen, sa k te gen randevou plis sa k pa t gen randevou, nou rive devan Comal la, n al goumen ankò jis nou fè yo refèmen Comal la ankò. Èske nou konprann? Èske nou konprann pwòp tèt pa nou? So, m swete nou panse l byen, ti mesye. Lè nou gen ti randevou sa yo devan Comal, ale, pa fè dezòd, rive, m konnen nou ka dezespere, men gen ti pasyans. Rive, konnen ke moun ki gen randevou yo, fòk yo pran yo avan yo repran nou ankò nou menm. So kounye a la, si bagay ap mache byen, nou pa ka dejenere yo ankò. Nou sipoze tann. Monchè, bagay yo difisil papa. Bagay yo vrèman difisil nan moman la, nan Comal sa. Nan Tapachula la, bagay yo vrèman difisil wi frèm. Paske tout moun la, tout Ayisyen ap pede goumen, yo pa ka antann yo byen. Sak gen lè pou 30, sak gen lè pou 31, tout vin gonfle yon sèl kou. Bagay la vrèman difisil. Oblije la e Comal oblije fèmen pòt li. Paske si Ayisyen pa ka antann yo, y ap goumen. Sak gen lè a demen si Dye ve, yo tout vin gonfle. Yo pou 31, yo tout vin gonfle la. Moun 30 yo la, pa ka pase. Chèf vini, yo pa ka fè anyen, yo oblije la se fèmen yo oblije fèmen. Paske moun sa yo bay pwoblèm, bann ti bèt sa yo bay pwoblèm anpil. Tout kote yo pase nan jenasyon frè m. Yo fè wè, yo fè wè mal yo. Antouka men bagay la vrèman difisil, difisil frè m. Nan Tapachula. Jodi lendi a frè m 30, 30 out la.